Bonjou tout moun, byenveni sou chèn mwen an. Mwen espere tout moun anfòm. Sa fè mwen yon gran plezi pou mwen avèk nou nan videyo sa. Videyo sa se yon videyo tag ki ap an kreyòl paske chèn Naturel Chad la li te tage. Mwen envite nou tout pou nou ale abone sou chèn Naturel Chad la, al dekouvri chanèl li a, al apresye travay li fè, paske li menm li fè videyo e kwafi, kote l ap penyen bèl kout peny, kote l ap bay tèt li yon seri de bèl kwafi. Mwen panse nou p ap regrèt. Videyo a rele Sa w Pito. E m ap mande nou si nou poko abone pou nou abone a chanèl mwen an. Epi pa bliye like videyo a, kite yon ti kòmantè pou mwen, sa ap toujou fè m plezi pou mwen reponn nou. Ok. Rete toujou konekte, n ap retounen jis aprè poz lan. Tag la rele Sa w Pito. Fouchèt oubyen kiyè? Mwen pito e kiyè. Tenis oubyen sandal? Mwen prefere tenis, e tenis lan m panse se pli konfòtab. Kouvri oubyen san dra? Dòmi kouvri. Instagram or Snapchat? Instagram, paske mwen pa gen snap. Benyen a la plaj oubyen benyen nan pisin? Benyen a la plaj. E mwen twouve dlo ki nan pisin nan se yon dlo ki stagnant. A la plaj la, mwen plis wè se yon dlo ki kourant, bagay sa yo. Epi mwen plis ale a la plaj, mwen plis renmen benyen a la plaj. Dimanch or lendi? Dimanch. Dimanch se yon jou repo li ye. Lendi a se yon jou travay. Se dimanch. Bijou ou senp? Se avèk bijou. Avèk bijou. Lavil or andeyò? Lavil. Ok, kounye a nou nan pati, e kounye a nou nan pati sa w, èske w gen gou? Kounye a nou nan pati èske w gen gou? Ok, nou pral wè sa. Konpa oswa zouk? Konpa. Mwen, m ap chwazi konpa paske se mizik lakay nou, se sa ki, se nan san nou, se konpa. Atis Polky oswa Krèk Koko? E, atis Polky. Atis Polky. Rasin oswa rabòday? Rasin. Rasin sa se nan san nou, kilti an nou. Blondie Ferdinand oswa Fabienne Cola? Fabienne Cola. Carimi oswa T-Vice? Bon, mwen pa tèlman renmen gwoup mizikal sa yo, men m ap chwazi T-Vice. Gazzman Couleur oswa Jakito? Gazzman Couleur. Se kounye a nou prale nan pati manje. Griyo oswa taso? Se taso. Akasan oswa marinad? Akasan. Kachiman oswa korosòl? Korosòl. Kenèp oswa zanmann? M ap chwazi zanmann. Ok, kounye a, m prale nan jwèt yo, kisa m pito nan jwèt yo? Lago kache oswa marèl? Mwen prefere marèl. Tekemab oswa oslè? Se oslè, men mwen te konn tekemab anpil. Domino oswa kat? Kat. Foutbòl oswa baskètbòl? Mwen pito foutbòl. Brezil oswa Ajantin? Mwen pito Ajantin. Ann serye! Ha! Ann serye! Gen kouran an Ayiti oswa gen ensekirite? Si mwen, m ap chwazi tou lè de, paske kouran an enpòtan, sekirite a li enpòtan. Tou lè de enpòtan pou peyi a. M chwazi tou lè de. Fransè oswa kreyòl? M pito kreyòl. Sweet Micky oswa nèg bannann nan? Bon la m prefere pa reponn. Edikasyon gratwit oswa swen medikal gratis? Tou lè de bon. Fòk gen edikasyon e fòk gen swen medikal. Tou lè de. M chwazi tou lè de. Rebati palè a Pòtoprens oswa Okap? Rebati palè a Pòtoprens kote l te ye a. Fè plis wout oswa bati kay pou moun ki nan lari yo? Fè plis wout la, li bon. Bati kay la pou moun ki nan lari an, li bon. Se tou lè de. Kounye a, ann selebre. Nou pral selebre. Kominyon oswa gradyasyon, se kominyon. Katolik oswa pwotestan, katolik. Fèt Pak oswa Gede, fèt Pak. Kanaval oswa rara, kanaval. Fèt Nowèl ann Ayiti oswa fèt drapo. E fèt Nowèl la, mwen renmen fèt Nowèl la paske la, nan peryòd sa, se yon peryòd de pataj, tou sa. E fèt Nwèl, bon, an desanm, fèt Nwèl la, ou konnen fèt sa se yon fèt de pataj, tou sa. E fèt 18 me a, se fèt drapo nou. Kòman pou nou pa ta fete 18 me? Kòman pou nou pa ta onore drapo nou? 18 me a, se plis ke enpòtan paske fòk ou onore drapo, ok? Fòk ou onore drapo, se drapo a ki fè w sa w ye a, ki fè w yon pèp. Mwen di fòk ou onore drapo. Bon vwala, videyo a fini, mwen espere e li te fè ou plezi. Si se le ka, mete mwen anlè. Kòmante, pataje videyo a avèk fanmi ou. Pou tag, mwen pap vrèman tage e nomeman moun, men si toutfwa ou poko fè tag la, ou kapab e fèl. Tout moun ki poko fèl yo, mwen tage nou pou nou fè tag la. E bye bye!